Sa k gen la? Yo, m vid la, e men, sa k gen men, bay fonksyonman pou manje la. Ou konn ki te ka kòb nan kay isi a pou yo fè manje ou menm? Yo, kòman zafè sou moun pase ravèt konsa men? M t ap tòk avè w. Yo, w ap m di w bele fèmen mò fou ba ale m ap jwe aktivite m, frè. Men li wi. Kay la te byen trankil. Jan gason nèg la te bo, kay la tounen yon rara. Yo, pa sanble non men, m gon nouz pou nou la, e. Ou gen kisa? M gon nouvèl pou nou men. M espere se pa bagay moun w al achte kredi ou vin chache lajan pou al peye l. Non, e pa bagay konsa mwen, e pa bagay konsa. Ebyen kisa jenn gason? Wi men, tande non men, m pral fade. Ou pral kisa? M pral papa men, m pral papa. Bon Jan Blan, pou jan bagay yo difisil nan peyi sa a, ou p ap leve lou, ou p ap leve lejè, kounye a pou se fanm w al gwòs, w al chache plis pwoblèm met nan kò w. Bon, se kote Bondye mwen t ap vin yon katastwòf natirèl nan kay isi a? Ah, apa yo pran la. Ah. Ou mò fou, m pa t ap tòk avè w. M t ap tòk avè w. E, gade Jan Blan, pa leve zig ou sou tifi a. Li te vwa al gwòs fanm. Ou pa t konnen pwoteksyon pou te mete? E mete wi men kapòt la pete men. Li te kapòt la pete. Antouka gason, m p ap vin okipe pitit pou ou la non. M tou di w sa. Bon pitit pitit ou la byen men epi w ap pale konsa men. An? Paske se pitit pitit mwen m sipoze pran responsabilite l? Enben oke gason m, ou mèt al mache grennen pitit vin lage nan lestomak mwen. Tande gason m, ou mèt ale. Kè w pi lwen pase alilin wi menn, pou yon nèg k ap priye Bondye menn. Jan m wè a la genlè bòkò Dyesèl genlè pi bon grenn pase w menn. Sa w pèmèt ou di la, ou di m lajan blan, sa w pèmèt ou di m la.